Bonswa mes amours, bonswa mes loulous. Jodi a mwen vin avèk yon ti story time pou nou. Istwa se kisa? M ap di istwa byen rapid, byen vit pou m fini avèk li e m ap tou pote yon konsèy sou ti tèt istwa a tou paske se yon istwa ki vrè. So vwala ke mwen menm, mari m, anvan nou te marye, li te yon ti vakabon, yon gwo vakabon. Li te gen plizyè fi. Ebyen, youn nan fi yo te rele m yon jou swa. M resevwa yon apèl. Fi an rele m, li di m konsa ke, Do you know that Maxime has a girlfriend? M di, oh. M pa okouran de sa l ap pale a. E se konsa ke demwazèl la tonbe pale. Li di m konsa ke, Oh, I have been cooking for that nigga. I cook for that nigga. I clean for that nigga. Ok? Li di m li fè manje, li clean, li cook, li sesi, li sela. Ok? Pandansetan ke se renmen demwazèl lan renmen avèk mesye an. Ok? Alò, si w renmen, ou clean, ou cook. Bon, lè w marye menm, kisa w ap fè? Ok. So, istwa a se kisa? Li rele m pou l joure m, li menm rele m bouzen, li di m bitch, m pa di l anyen tou sa. E kòmsi li menm, li se madan marye, mwen menm mwen se fanm deyò. E tankou e konsa, e konsa, e konsa li wè l. Men e pa sa l te ye ditou. Epi 1 an pa pase, mwen avèk mari m, nou marye, nou gon pitit. Ok? Leson moral nan istwa sa se ou menm jenn fanm, sispann rele jenn fanm parèy ou nan telefòn pou w ap joure pou gason. Paske gason nou pa konn entansyon yo vrèman. Ok? Ou menm ou gen dwa ap joure, ou ka panse w all that, ou ka panse se ou k ap madan marye a, poutan sa w wè w te joure an se li k madan marye an. Men se sa k rive nan istwa sa la wi. Se li k madan marye an. So pa joure fanm parèy nou pou gason medam. Ok? Pa joure fanm parèy nou pou gason. Pa rele fanm parèy nou epitou pa epitou lè nou renmen tou renmen se renmen se pa plase n plase. Lè w ap di w clean ou cook ou fè sesi sela. Kot sa sa yo itil ou la? Ou ka kwit manje pou nèg ou wi. Ou konnen l renmen pwason, w ap fè pwason an, li vin lakay ou, l ap manje. Men afè pou w kite kay paran w al kwit manje, al clean, epi panse w all that, panse nèg lan se nèg ou, se avè w nèg la ap rete. Non, sa pa fè nèg rete ansanm avèk ou non. Sispann rele jenn fanm parèy nou. Sispann rele jenn fanm parèy nou pou n ap joure yo pou gason. Paske lè gason sa pa avèk nou, ou wè fanm nou joure a se avè l ye, se nou k ap wont. Yes, se nou k ap wont. I've been.